o nivo lòt sektè yo, sitou sektè politik la, te genyen yon konvèjans efektivman, jan ou te rele l la. Konvèjans demokratik. Te gen yon konvèjans ki te pèmèt ke yo te swiv yon sèl direksyon. Jodi a gen yon divizyon anndan opozisyon an, piske yo pale de opozisyon pliryèl, e opozisyon an gen plizyè branch. E kòm li gen plizyè branch, se yon premye faktè ki fè yo gen difikilte pou yo mobilize moun. Dayè, li trè senp ke yo pran lari, pandan yo nan lari a, y ap goumen sou ki kote y ap fè. Sètadi ke gen yon gwoup ki pou tèl, ki pitit Desalin, ki vle pran wout Anbasad. Anbasad, gen yon gwoup ki ak André Michel ki deside pran wout Palè Nasyonal. Donk, yo divize sou kote yo vle ale, nan yon manifestasyon, vwa pou yo ta jwenn yon tèren dantant, pou yo gen yon fèy de wout, pou yo di, apati de 7 fevriye, ke n ap konsidere Jovenel Moïse p ap la ankò, men sa n pral fè. Donk, premye bagay la, Gary, e divizyon ki genyen nan mitan nèg yo. Dezyèm bagay ki ekstrèmeman enpòtan, opozisyon an pa konvenki ke manda Jovenel ap fini 7 fevriye. Donk, kòm nèg yo pa konvenki ke manda ap fini 7 fevriye, sa fè nèg yo vin pèplèks. Piske si nèg yo te kwè ke manda a t ap fini 7 fevriye, pa t ap genyen de gwoup ladan yo k al chita avèk Jovenel nan diskisyon pou yo konnen ki moun y ap met premye minis. Premye minis nan ki pouvwa, si manda a fini. E genyen ki al repran lari a, ki al mete tèt yo ansanm, k al ini yo pou sa, se paske gen difikilte pou 4 ou 5 gwoup ki chita avèk Jovenel nan negosyasyon yo chwazi yon premye minis. Sètadi ke opozisyon an pa konvenki ke manda a fini. E sa k fè, y ap tann. Nan debi emisyon an, m di sa, m di Biden, misye prete sèman, donk misye prezidan. Donk moun ki t ap tann Biden yo, misye la. Kounye a, sa misye pral fè pou nou apati 7 fevriye a, ki sa l ap ye? Paske tout moun idantifye ke Jovenel te moun Trump. Donk yo estime ke misye Biden p ap chwazi gen misye kòm moun li. Donk Biden pral moun de lopozisyon. Donk kounye a, jodi a e 20 janvye, Biden prete sèman, m ta swete nan 18 jou k rete a, ke Biden kòmsi li kite pwoblèm kowona k gen Ozetazini an, li bliye pwoblèm oubyen l kite de kote an atandan kriz ekonomik, li kite de kote pa egzanp divizyon k genyen nan sosyete amerikèn nan, paske nan Sena ameriken an se 50 senatè demokrat, 50 senatè repibliken, e tout moun wè e eka, bon, jan eka la ye ant Joe Biden avèk Donald Trump. Donk, anpil moun konprann ke jan petèt aleksteryè yo wè Donald Trump lan, Ozetazini, yo pa wè l konsa. Gon seri de Ameriken ki pa wè l konsa, paske misye gen plis ke 70 milyon moun ki vote pou li. Ki vote pou li. Sa vle di ke misye gen plas li. E tout moun wè kijan envestiti a fèt. E misye pran malèt li, misye ale, misye pa fè pasasyon de pouvwa, sof ke se yon gwo peyi, gwo enstitisyon yo la, donk yo fè l kanmenm, men misye pa la. E yo di, dènye fwa sa te rive, sa gen anviwon 150 an. Donk sa vle di, nan nivo opozisyon an, nèg yo pa konvenki ke manda Jovenel fini. Donk kounye a vin gen difikilte. Twazyèm aspè, e sa w t ap di a la, kòm nèg yo divize, kòm nèg yo pa konvenki ke manda a fini, kòm nèg yo chita pale avèk Jovenel pou yo ba yo pòs premye minis, yo pa jwenn li, vin pa gen lajan kounye a pou mete nan moulen mobilizasyon an, piske nèg yo pa konvenki ke manda a fini. Paske pou yo te dakò, pou yo te dakò pou yo mete kòb deyò, fòk an jeneral e manda a, nèg yo te kwè ke manda a efektivman l fini. Ce n'est pas le cas. Donk sa vin fè ke gon pwoblèm efektivman, yon pwoblèm grav ki poze nan opozisyon an. E bon, jan yo te konn ap di la, tout moun prèske wè l klè. Kijan Jovenel Moïse prale la? Pou misye ale, se rapò de fòs yo pou ki pa jwe pou li pou l ale. E rapò de fòs yo pou yo jwe pou opozisyon an, se atravè la mobilizasyon. Men, si e 100 moun w ap met nan lari, si e 1000 moun w ap met nan lari, si e 5000 moun w ap met nan lari, si lè nou sot nan lari a, nou divize sou ki kote nou prale, manifestasyon yo pa janm fè resèt. Donk, l ap difisil kounye a pou nou enkyete pouvwa ki la. Donk, sa vin fè ke 7 fevriye a ap rive, sa ka rive gen tibilans nan lari a, men nèg yo p ap rive jete Jovenel Moïse. Piske jodi a la, sa n ap gade a la, nou 20 janvye. Jan yo ye la. Wi, jan yo ye la, nou 20 janvye. E lefètke yo pa janm gon fèy de wout, lefètke pa egzanp sektè demokratik de lopozisyon an, li divize jan l divize a la, paske gen nenpòt 4 a 5 gwoup ladan l jodi a. Donk. Kounye a, sa vin poze pwoblèm. Donk, l ap difisil jodi a, Gary, jan w t ap di l la, pou w ale nan lari a la e pou w jwenn dè santèn de milye de moun k ap sot nan lari a, k ap di pou Jovenel ale, e w sot pale de ka Fanmi Lavalas la, e m kwè se yon bèl apwòch ou fè. Fanmi Lavalas se yon pati popilè. Pou Fanmi Lavalas ta vle pran pouvwa nan tranzisyon, fò l pa t popilè. Fò l pa popilè. Paske fò l konnen l ap pèdi eleksyon kanmenm. Fò l konnen l ap pèdi eleksyon kanmenm. Kounye a w di, pou m gon ti moso pouvwa, e nan tranzisyon m ale. Fanmi Lavalas se yon fòs politik. Li konn depi eleksyon fèt. L ap gen, non sèlman l gen posiblite pou l genyen, e dezyèmman, l ap gen moun nan Sena, Chanm Depite, etsetera. L ap gen moun. Fanmi Lavalas kwè nan sa. Li pran pozisyon, li di l pa pral nan eleksyon avèk Jovenel. Avèk Jovenel. Men li, e eleksyon l ap tann li menm. Nan pran anyen ditou. Si nèg yo pran tranzisyon, li pral nan eleksyon a nèg sa yo tou, wi. Men yo genlè pa pral avè l. Si kondisyon yo pa reyini. Si kondisyon yo pa reyini. Si kondisyon yo pa reyini, yo genlè pa pral avè l. Donk, Marco, anvan nou pase ak Val, donk la Fanmi Lavalas, c'est l'élément fondamental à étudier en termes de mobilisation par rapport à la crise. M pral pran yon bagay ki ka deranjan, men se yon analiz m ap fè, men sa k fè m ap pede di sa toutan, se pou moun yo ka vin konprann. Pozisyon Fanmi Lavalas jodi a, li deranje lopozisyon, li fasilite pouvwa. Efektivman. Deranje lopozisyon an se sans lopozisyon pa gen fòs de frap sa, ki se Fanmi Lavalas. Mentnan pou te mobilize moun Lavalas yo, fò te gen anpil kòb nan men w pou mobilize yo san Aristide. Hein? Lè w nan katye popilè yo, fò gen kòb pou mobilize yo san Aristide. Dezyèmman, Aristide li menm, li p ap al nan yon batay apre sa pou vin sanble oubyen pou vin bay nèg fòs pran pouvwa a sou li. Paske nèg ki la yo nan lopozisyon an, yo pa nan Lavalas tou non. Non, yo pa nan Lavalas. Oh, Titite konnen. Titite konn sa. Titite konnen. Ban m di w, lè m wè Yvon Feuillé, gwo Lavalas, enkontestableman Lavalas. Misye lè l siyen an se bagay, bagay Sid. Se yon bagay Sid, wi, wi. E pa Fanmi Lavalas non. Non, e pa Fanmi Lavalas. Donk, Titite di misye atansyon. Mwen m ap li, mwen pa ladan l, degaje n. Epi yo degaje yo kite yo ale. Depite ki toujou montre l klèman Lavalas la, doktè a, sa k te etidye a Kiba. Schiller. Sinal Bertrand. E pa sou Fanmi Lavalas. Donk, Lavalas kòm pati politik pa rantre nan dinamik lopozisyon an. Li afebli lopozisyon. Seryezman, paske lopozisyon vin pa gen fòs de frap sa o nivo nasyonal. Atansyon! O nivo nasyonal. Paske le gwoup, kouman yo rele gwoup la? Gwoup nèg yo fòme ansanm la. Tout gwoup nèg yo. Dirpòd la? Wi, Dirpòd la. Yo gen yon nèg nan Grandans ki reprezante yo. Yo gen de twa moun nan Sid ki reprezante yo. Non. Yo gen yon moun nan Plato Santral ki reprezante yo. Yo gen yon moun nan Nò ki reprezante yo. Ok. Yo gen yon moun, wi, byen si, mèsi. Yo gen yon moun toupatou ki reprezante yo, men nou menm, se pa sa ditou. Sa Marco t ap di a, yo konprann. E, men pou di a, pou Fanmi Lavalas, Fanmi Lavalas pa nan bagay sa. Moun ki reprezante mouvman an, li sot nan Inite oubyen sot nan Verite. Moun ki reprezante mouvman nan Sid la, li sot nan lòt pati politik, OPL, etsetera. Moun ki reprezante mouvman Plato Santral la, li nan lòt mouvman politik. Men, la Fanmi Lavalas, li kapab li menm kòm pati a gen reprezantan o nivo nasyonal. Donk, sa fasilite l. Nan Gonayiv, tout moun konnen se AAA. Men pandan AA la nan Gonayiv la, Fanmi Lavalas la tou wi. PHTK la tou. Èske ou konprann? Se Aristide, Fanmi Lavalas ki gen reprezantan nasyonal. Donk, mouvman mobilizasyon k pou fèt anti-Jovenel la, pou l gen fòs de frap la, fòk Lavalas antre ladan l. Si Lavalas rete nan menm pozisyon an, mwen pa fin si Sa m di a, ke mobilizasyon an e sa nèg yo bezwen fè, y ap atenn li. Kounye a, m gon lòt aspè, pral yon ti moman. Marco sot di yon bagay la, pandan Marco ap pale a, l vin nan tèt mwen. Wè frape. Haïti Débat, Haïti Débat. 7 fevriye, se dat pou Jovenel ale. Selon lopozisyon. Wi. Depi w rive nan 8 fevriye, ou echwe wi. Fini. 7 fevriye a, se pouvwa a pou al pran. Se pa debi manifestasyon an non. 7 fevriye,. fòk Jovenel bay pouvwa. Men si w rive se le 8 ou nan mobilizasyon, le 9 ou nan mobilizasyon, se ke gon pwoblèm. Se ke gon pwoblèm reyèl. Se ke ou pa rive mobilize pandan tout yon ane, sa w bezwen fè a pou w rive nan dat 7 fevriye a pou voye misye ale. Bon, ou fè yon ane mobilizasyon, w ap pale nan Scoop, nan Metropole, nan Vizyon, nan Kiskeya, nan Karayib. Tout manda a fini. Pou manda a fini. Nèt ale! Epi kounye a, pandan jou 7 fevriye a, ou pa rive pran pouvwa a. Epi kounye a, le 8, m ap kontinye ba w pale, wi, fò l ale, fò l ale, fò l ale, fò l ale, fò l ale. Non! Kounye a, 7 fevriye, si l pa ale, le 8, fò w fè yon bilan de feblès ou e de echèk ou. Nan koumanse gon glisman tou wi. Gon glisman yo koumanse fè, yo esplike ke si misye pa ale 7 fevriye, se ke misye fè yon koudeta. Oh! Tande, tande, tande. Ou wè non, ou wè, pa egzanp, lè yon nèg fè yon koudeta, yo gen dwa entèprete l konsa. M pa gen okenn pwoblèm yo entèprete l konsa. Men depi gen koudeta, blan p ap dakò, Loni p ap dakò, m pa konn si y ap soutni bagay koudeta. Jovenel fè koudeta kòmsi misye rete sou pouvwa. Epi pandansetan, yon pakèt nèg ap negosye avè l, li gon pati nan lopozisyon k avè l, en, li gon ansanm de nèg ki minis, li gon ansanm de nèg ki gen direktè jeneral yo ki te toujou la anndan pouvwa, epi e lopozisyon, epi e koudeta. M panse nèg yo gen dwa di se koudeta. Men lè w fè yon koudeta, swa w pran pouvwa oubyen kenbe pouvwa. Men m pa konn si w ap kenbe pouvwa pandan 1 an pou w fè koudeta. Paske si se 7 fevriye. Si mwen men 2022, mwen, Gary Pierre Paul Charles k ap pale la, sa di odela de diskisyon, sa di m pa pral di misye ale 7 fevriye 2021. M ka konstate ke mobilizasyon ap fèt, m ap bay pale, m ap bay pale, misye ale, l ale. Li rete, li rete paske mwen menm, tande, m pa pral mande nèg la ale. Li rete, li rete, men m ap soutni tout demach demokratik. Men 7 fevriye 2022, si pandan tout ane yo nèg yo ap mobilize, mobilize nan 7 fevriye 2022, kòmsi m ta wè le 8 fevriye, non, m gen dwa fè yon apèl a popilasyon an pou al pran Jovenel lakay li, mete l deyò. Paske la m ap konvenki le 8 fevriye. Ke misye fè yon koudeta. Misye fè yon koudeta. Paske pa gen okenn moun k ap vin di m ke misye li poko fè manda l la. Kèlke segonn anplis de ke m sòti nan diskisyon 7 fevriye 2021, de 22 a, misye deja pou mwen se yon diktatè tèt chaje fò n konbat li. Men pou la jodi a, sou kesyon manda, bagay, mwen pa konvenki, lòt moun pa konvenki, e lopozisyon konvenki, m pa pral soutni yon demach de yon gwoup. Bon, e, bon, sa k pi rèd la, bon, Fanmi Lavalas pa menm ladan l. Si Fanmi Lavalas te ladan l, omwen m t ap santi gon pwa serye, pa di e Lavalas m ye non, nèg PHTK yo, paske m konnen nou, ou konprann, m t ap santi gon pwa serye, lè sa peyi a ta pral chanje, li t ap vire. Si Titid pale jodi a, y ap fè yon manifestasyon aprè 24 è, ap gen plis moun. M sèten, e pa, se sa pou m di. Mentnan gen yon lòt aspè, mesye. Au-delà de sa n ap di a, il y a une réalité dans les ghettos. Je voudrais bien faire un point sou geto yo. Ghetto infesté de bandits, d'hommes armés, de liés au pouvoir et à l'opposition, comme on disait hier. Lè pou sòti ale nan manifestasyon fò yo peye yo. Lè Lavalas fè yon apèl, Lavalas pa depanse milyon dola pou l met deyò non. Lavalas p ap depanse kòb li. Paske il y a une idéologie derrière Lavalas. Mentnan kounye a, lè pou sòti nan geto a, fò w peye bann nan. Bagay kòb nou t ap pale a. Dezyèmman, jodi a kòm gen bandi, lè w sòti fò w rantre. E ou pa konn si se bandi pouvwa, si se bandi lopozisyon. Paske ou ka sòti, ou pa ka rantre. Se yon aspè ekstrèmeman enpòtan. Paske je n'ai pas vu, je n'ai pas encore vu la foule mouvante sortant de Cité Soleil. Men foul mouvant lan tou Gary, jan w ap di a. M poko wè yo. Se Lavalas ki mete l deyò. Non, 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 non. Lavalas pa la. Lavalas, se pitit Desalin pou ki mete l deyò. Paske lòt moun yo pa ka met moun deyò, non? Non, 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 m pa. Ah, mwen, m di sa, e mwen ki di sa. M respekte sa w di a. Wi, wi, wi. E Lavalas ki ka met moun yo deyò. Tande, tande, Marco. Se Moïse Jean Charles ki ka mete yo deyò. Marco, Marco. On lè e te Timothée Rony ki te ka mete yo deyò. Jisteman. Wi. Avèk Biron. Wi, avèk Biron Audigé. Avèk Biron. Kounye a, yo pran bagay la nan men Timothée, yo fè, yo redui Timothée kòm yon suivè. Yo pa konnen lè yon nèg lidè natirèl, se li ki ka mobilize moun, se li pou bay devan. Misye ka met moun deyò. Gen nèg se nan tribinal pou ale. Wi. Se lè w kapab. Lè arete militan yo. Se pou al la. Ou al nan tribinal la. Men lè Timothée Rony. Wi, nan batay la toujou, wi. Wi, m konnen. Men Timothée Rony, se estrateji de batay. Wi. De konba. Lè w met Timothée Rony devan, Timothée Rony li menm li ka mobilize moun. M ap rele Timothée, m ap fè Timothée pale. Bon, kounye a, nèg yo tèlman vedèt. Yo vedèt sou rezo. Wi. Yo vedèt sou, kòm, moun Site Solèy la, menm si gen, bay, kòm si ou lanse yon apèl sou rezo pou yo vini. Pou yo vini nan manifestasyon. Donk, je disais donc, mobilisation, la grande foule, Lavalas ke m konn wè an mas, kòm si ou ap gade konsa, epi ou wè Olson, oubyen Eddy ap filme, epi ou gade yon marè imèn. Epi yo di, ou konn sa yo di? Yo di, men Lavalas yo. An nou di sa non, mezanmi. An nou di sa non. Paske Lavalas sa, li senbolize les plus pauvres. Les plus pauvres, e sa l senbolize. E yo pa bezwen fè twòp, yo pa bezwen fè twòp bagay pou Lavalas sòti. Donk, aujourd'hui, je demande à l'opposition, si yo vle rive au 7 février pou yo jwenn au bon résultat, il faut aller voir Jean-Bertrand Aristide. Non, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Comment se fait-il qu'un leader comme Aristide, assis confortablement aujourd'hui à Tabarre, sans être inquiété, et M. Chita, et j'ai vu des perdants tout le temps à la radio, y ap pede pale, bagay sa yo. Epi Aristide est là. Yo pa janm mande Aristide oubyen la famille Lavalas prezide yon bagay. Tout moun konprann kòmsi yo menm jan avèk la famille Lavalas. Ce n'est pas vrai! Vous ne pouvez pas être en face de Jean-Bertrand Aristide. Haïti Débat. Haïti. Mwen menm, si m te nan lopozisyon, j'allais me déplacer, prendre rendez-vous avec Titide officiellement. Le fait même d'annoncer, Marco, un rendez-vous Haïti Débat. avec Jean-Bertrand Aristide et que Jean-Bertrand Aristide accepte pour recevoir, ça signifie d'abord que Titide aksepte diskite avèk ou, menm si w pa di sa k pase a, men Lavalas yo ap wè Titide te rankontre nou. Nou pa janm rankontre ofisyèlman Jean-Bertrand Aristide. Titide pa janm pale. Hein? Bon, tande, non, écoutez, écoutez, ann ale, ann ale. La dernière fois que j'ai entendu Titide, si Patrick Alexis était là, bon, vous connaissez yon nèg ki entèprete Jean-Bertrand Aristide, tout tan k ap pase bay Jean-Bertrand Aristide. On a vu Titide nan inogirasyon oubyen nan inivèsite a. Lè pwomosyon t ap, graduation. Graduation, pwomosyon. Vous avez entendu Titide? C'est un homme extraordinaire. C'est pas un sachant lire, c'est un puriste. Applaudi par des gens. C'est un homme digne pour être chef d'État d'Haïti. J'ai dit Titide. Digne d'être chef d'État d'Haïti. Misye ap pale avèk yon nivo ekstwòdinè. Bon, ekoute, nan lopozisyon, gen anpil moun ki ka pale, men petèt Jacky Lumarque. Jacky Lumarque kapab de pran otè sa a. Un petit peu plus bas, Réginald. Hein? Un petit peu plus bas. Réginald, men, atansyon. Plus bas en ce sens, mais plus haut dans l'autre sens, paske Réginald, misye, gon kapasite ekstwòdinè de mobilize, de mete moun. Dayè, se youn nan pi gwo lidè an tèm, m ta vle di w, dangajman e nèg ki ka pale a popilasyon an jodi a la, Marco. Ok. Men tande non. Kiyès ki pral pran pouvwa la ankò la? Ki ka ba li bagay sa? Se pa tim tim bwa chèz devan, dèyè, de bagay konsa, nou pran pouvwa, nou pran bagay sa yo. Bon, gen moun menm si yo ekri pou yo. Yo pa ka di, yo pa ka li sa yo ekri a. Fò n konprann! Donk, il faut changer le paysage politique, il faut changer les hommes et les femmes politiques. Il faut qu'il y ait des gens capables, par exemple, Edmond Supplice Beauzile, professeur, et cetera, ou wè l, gon pwenti, gon nivo, men nou pa ka ranmase nenpòt ki moun. Et puis, ceux qui sont dans la mobilisation, y ap gonfle vwa yo. Gen kwè tout bagay ki gen. Men se premye fwa m ap gade pou m wè Yon bann moun k al lekòl ki gen nivo, san leadership. Et ce qui arrive à l'opposition, c'est quand l'opposition cherche un leadership éclairé et ke l pa ka jwenn. S'il n'y avait pas ce problème au niveau de la Constitution, j'espère que dans la Constitution, dans la nouvelle Constitution, y a chanje. Ann nou imajine un moment, Jean Bertrand Aristide n'ayant plus de contraintes, epi misye ap pran lapawòl au nom de l'opposition. M asire n ke n t ap gen yon lòt peyi, Val. M panse sa, wi, GBPC. Anfèt, mwen t ap tande deba, m t ap aprann tou pratikman, konsènan gade orijin ou koz de, m ta kab di de yon grand mobilizasyon anfèt, koz ki fè ke jodi a opozisyon politik la pa kab, pa gen kapasite sa l gen kòm kapasite de mobilizasyon, si w ta vle di dan tan. E majorite nan sa, ke se swa ou menm di, Gary, ke se swa sa Prezimon di, mwen menm mwen pataje yo. Pa egzanp, la kesyon de la kriz de konfyans, mwen pataje li. Pwoblèm de finansman ou ankò opozisyon pa gen lajan pou li mobilize e moun yo, mwen dakò, e divizyon ki genyen o sen de lopozisyon. Donk anfèt, mwen pataje tout sa yo. Men mwen kwè ke Gary, Prezimon Jean, genyen yon dinamik de konplemantarite. Mwen kwè ke gen lòt eleman ke n ka ajoute e a sa n sot di la. Chaje, ann ale, ajoute. Pou mwen menm ki fondamantal. E ki fè ke jodi a la, donk mesye yo pa gen kapasite pou mobilize moun. E mwen kwè ke mwen te di sa nan yon emisyon, l ap difisil pou mesye yo, donk, gen tout kapasite yo te gen, mobilize moun, etsetera, etsetera. Antouka, konsta yo la. Mentnan. Men, fò n toujou pran prekosyon, wi. K ap toujou gon lòt dinamik ki devlope. Atansyon, wi. Gary, De dènyè minit, yon dinamik devlope. Paske li, ou konn kouman listwa ye. Mwen panse ke mwen dakò avèk ou, piske sosyete a li evolye. Egzak. Donk se, antouka, ba yo mobilizasyon an fonksyon de kontèks la, an fonksyon de moman, de sa k gen kòm evolisyon. Men mwen kwè ke Gary, yonn nan bagay ke m ap ajoute, ki fè ke jodi a, gen difikilte, e sou baz la mwen kwè ke avèk menm lidè sa yo ki la, ki t ap mobilize moun, ke bagay la ap difisil pou yo fè yon lòt mobilizasyon global de la masse, premye bagay, se ke la popilasyon ayisyèn, les chefs de file ki konn patisipe nan mobilizasyon moun yo nan tout zòn, nan geto yo, yo dekouvri vrè vizaj de certains groupes de l'opposition plurielle. C'est une accusation. Ou ankò, ah oui, certainement. La découverte du vrai visage de certaines personnalités de l'opposition. Lè m di la découverte du vrai visage, kisa m vle di, Gary? Tout moun konnen se piblik, te genyen yon skandal lajan ki eklate ki di ke pandan peyi lòk la, ebyen gen de nèg ki te pran 9 milyon de goud pou fè ke konntenè pase etsetera. Nou, n ap raple tout moun yo ke nous sommes dans le domaine de l'analyse pure. Sa se pa mwen ki envante l. Wi, et de, donk, et de diffusion d'informations disponibles et confiables. Sa, tout moun konnen l, e moun ki te pale se senatè Dera etsetera. Li di bon, men gwoup moun Pandan y ap di moun peyi lòk rete lakay ou pa sòti, ebyen gen yon sektè ki te pran 9 milyon de goud pou fè konntenè pase. Donk mentnan mwen kwè ke sa se yon bagay ki te sou tab la e ke anpil militan ki konn patisipe nan mobilizasyon pou vin ak moun yo, yo vin konprann kèlke pa, ke se swa lapopilasyon ki te bay yon sètèn kredibilite a mouvman, ki te bay konfyans yo, adezyon yo a mouvman, yo vin konprann ke, ekoute, se pa t mobilizasyon pou libere peyi a vrèman ki t ap fèt. Se yon mobilizasyon de preferans pou nèg fè lajan. Se sa k fè mwen m panse ke nou kab ajoute la découverte du vrai visage de certains groupes de l'opposition politique. pa rapò a skandal sa k te pete, skandal lajan. Monchè, se lòt bagay ke se yonn mwen ajoute. Men felisitasyon. Non, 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 men se reflechi, bon, bon, reflechi, m ajoute yon bagay. Dezyèm bagay, Gary, yo pale de divizyon, mwen menm, alò, se yon lòt fason, men m ap ajoute yon bagay. Se sa w ta ka rele yon lidèchip eklate, men e la batay pou la vizibilite, Gary. Paske mwen pataje kesyon divizyon ki gen nan opozisyon an. Wi, se evidan. Se menm sa ou t ap pale de, ou ta kab di yon lidèchip eklate oubyen divizyon de lopozisyon. Men kèlkepa, kisa ki koz ke divizyon sa li osi, m ta kab di pouse konsa o nivo de lopozisyon? Nous sommes dans un contexte électoral. Nous sommes dans un contexte très spécial kote ke Ann ale, Gary, pa gen pwoblèm. Et de prise de pouvoir. Non, men efektivman, batay pou vizibilite a, se jisteman sa k anba l, se ke nan kontèks elektoral la, tout nèg bezwen vizibilite pou ke y al pran pouvwa. Pran pouvwa. Ce qui fait que, à côté de cette culture individualiste ki travèse sosyete a, menm si yo wè Jovenel prèske tonbe, gen difikilte pou ke jisteman nèg yo antann yo otou d'on pwojè, otou d'on diskou ki pèmèt ke gon mobilizasyon global ki fèt, donk sou baz yon lidèchip kolektif eklere pou jete Jovenel. Vizibilite a vin pli fòt. Ah wi, sètènman. Sa vle di, pli fòt e pli pwononse jodi a, ke jete Jovenel. Tout à fait. Nèg, chak nèg, pa egzanp.